Frè Michel. Ti PayPal. Wi, frè Michel. Pa gen moun ki rele m li di li gen pwoblèm. Wi. Pwoblèm. E ou gen solisyon. Pa vre? Non, etanke mwen se pastè, se devwa mwen, si fidèl mwen di l gen pwoblèm, etanke pastè fò m vini pou m ede l nan pwoblèm. Se sa menm. Ou vin ede yon fidèl, men ou pa fidèl. Non, men se pastè. Wi, pastè. Men se manm legliz lan. Ebyen, si ou se pastè, mwen se pastyè. Pastè, ban m ale dratobi. Sa fè de fwa l di sa. Depi kilè w ap achte soutyen pou madanm mwen? Oh! Frè Bichard, frè Bichard, frè Bichard, genlè w pa konprann soutyen. Eh, pa, eh, wi, soutyen, hein. Soutyen, sa siyifi sipò. Sipò, sipò du tete, pa vre? Bichard, ki koze sa, Bichard? Èske m di w m pa ka achte soutyen pou madanm an, wi? Lè m ap parèt la, kisa w di ankò? Repete. M di mèsi pou le soutien. M ap tradui pou ou an kreyòl. Mèsi pou soutyen ou t achte pou mwen an. Mezanmi! Wi, mezanmi menm! Frè Michel. Hein? Pwoblèm p ap fini. Pwoblèm p ap fini menm. Bon, gade madanm ou ki gen pwoblèm, vini pou m rezoud pwoblèm la kounye a menm. Apa mwen tonbe nan pwoblèm? Ou poko janm wè kote w nan pwoblèm. Yon sèl bagay, frè Michel, mwen konnen ke. Hein? Se verite ke m ap pale. Verite w ap pale. Verite ap prime sou mansonj. Amen. E m konnen ke Bondye ap retire m nan sa. Amen. Bondye p ap kite m tonbe. Amen. An konsa lè w vin lakay madanm moun w ap fè dega konsa w awogans. Non m pa awogan frè Bicha. Non se kòmsa ke ti awogans. Ok frè Bicha m pa awogan. Se verite ke m ap ba ou. E vre? Wi verite m ap ba ou. Verite w ap ban mwen. Ou pa ka ap vin mele pastè a la non priyè lap fè pou ou. E m te bezwen priyè. Prete m prete m telefòn nan la. Kote telefòn nan fè la? Prete m telefòn nan. Sa w pèdi nan telefòn nan Bicha? M pèdi nan telefòn nan? M pa konnen w se yon move moun epi ou janm ou m wè kinè w la pa janm mare, ou pa janm mete kòd. Paske mwen menm fidèl. Se ou k gen tou nan men. Ah afè soutyen an la montre w pa fidèl. Ki soutyen lap pale la? Talè! Ok ya ok m wè nou an la. Ah ah. Alo! Kouman w ye? M la madan Pas, m la.